Ket. Solution men. Yo men. Kan nou bel eti kapin la men. Shit. Yo men ti mwen se kapize men. Tak nou kapin la. Chan mwen yon nou. Gade, wè sa? Bagay net men. Oh, ouais men. Sali fò na yi focus sur. Ba mou fò. Kap pala pen an frè. Ou men. Oui, Sorry. Ah, mou chèr. Sorry. Ou kontak jati pi a di nan. Jatipi. Yo, ou gen la pa wè men? Wè, ou met ton. Ou pal wè sak pal fèk la. Ket solisyon. Bébé. Wow. Bon m'dou ki joun yi? Mwen bien. Ouais. Ket, mesye. Ebe sa wè problem an pil. Se sa nou le moun te di? Nou chéri, a gan pil bay jou. Am ni wak sa, ou se nou vle? Bon? Kon ka bli fasti ou?